Sou envitasyon vil North Miami, Premyè Dam Repiblik la, Madam Martine Moïse, te fè yon vizit ofisyèl nan Florid, nan peyi Etazini, soti madi 28 mas 2017 la pou rive premye avril, nan okazyon kloti seremoni selebrasyon mwa fanm yo. Premyè Dam Martine Moïse te resevwa distenksyon Women Who Inspire kòm fanm ki se yon sous enspirasyon pou kominote l. March 30th to be your day. March 30th, 2017, to be Miss Martine Moïse, the First Lady of the Republic of Haiti. And this will stay engraved in our archives for decades to come. Se konsa, majistra North Miami an, Doktè Smith Joseph, te remèt kle vil la a Premyè Dam nan, nan prezans divès otorite minisipalite ak distri North Miami an. Se pou majistra North Miami an yon fason pou onore Premyè Dam nan, Martine Moïse, kòm yon fanm kourajez ki enspire kominote l enpi travay bò kote mari l, Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse. Premyè Dam nan, Madam Martine Moïse, te pwofite pale de eksperyans li ak karavàn chanjman an Prezidan Jovenel Moïse anonse deja. Je suis particulièrement heureuse de recevoir les clés de la ville de North Miami. Je suis d'autant plus fière de constater que cette prestigieuse communauté est dirigée par des compatriotes. Mwen kontan anpil pou m avèk nou, frè m ak sè m ki nan onzyèm depatman an. Mwen konnen anpil nan nou vle tounen ann Ayiti pou n al vizite oubyen pou n al travay. Men jodi a m ap di nou ke menm si peyi a toujou gen anpil pwoblèm, lavi pa fini. Nou gen espwa paske karavàn chanjman an ap monte. Paske n ap viv nan venteyinyèm syèk, li pa posib pou ke tout seksyon kominal nou yo pa konekte youn ak lòt. Nan kad vizit ofisyèl sa a nan Florid, Premyè Dam nan te pwofite rankontre divès konpatriyòt k ap viv nan Etazini. Gen anpil ladan yo ki salye travay Premyè Dam nan. Men fyète an se pou nou tout dorijin ayisyèn, nou gon chans montre le reste du monde ke omwen peyi an nou an gon vizyon, peyi nou an petèt kòmanse etabli yon fiti e l pran konsyans il y a des problèmes e ke yo blije fikse. Fanm kote l soti a, nan Nò a, travay li fè pou fi, se yon bagay ke nou tout la kòm gason, nou sipoze kanpe kòm dèyè yon fanm vanyan konsa. E n apresye sa l ap fè ann Ayiti, se sa k fè sa jodi a nou onore l. Dyaspora a se youn nan gwoup moun ki jiskaprezan ki souteni peyi an. E anplis de sa, jan madam Moïse pale, premyè dam nou an, li pale de ke li pou li se timoun ki avan tou. Premyè dam nan, madam Martine Moïse, tounen nan peyi a samdi premye avril 2017 la. Pou li, fanm ayisyèn nan rete yon senbòl kouraj, enèji ak entèlijans. Se li ki kenbe ekilib sosyete ayisyèn nan.